Hello guys, kòman nou ye? Jodi an la mwen pral pale de yon pwoblèm komen ki genyen nan telefòn ki rive tout moun, mwen menm sa rive m trè souvan. Se kisa li ye? Kisa ou kapab fè lè telefòn ou pa vle pran chaj? Mwen pral pale tou kisa ki konn koz dèfwa telefòn yo pa vle rechaje. Mwen pral di nou kisa pou nou fè pou nou kapab jwenn yon solisyon. Li kapab pa yon solisyon pou toutan, men ou kapab fè sa m ap di w yo tanzantan chak lè telefòn ou pa vle pran chaj. VIP Info. Men premye bagay ou kapab fè lè telefòn ou pa vle pran chaj. Ou kapab redemare telefòn lan, Otomatikman telefòn lan reouvri, li ta sipoze make charge en cours. Sa se pou lè ou mete chajè lan nan telefòn lan, li pa ba ou okenn siy kote li montre w telefòn ou an li ap rechaje. Dezyèm bagay ou kapab fè, ou prale nan bounda telefòn lan, nan espas, nan adaptè kote ou konn konekte chajè lan. Ou kapab verifye èske l pa gen kèk ti pay, kèk ti kras ki kache ladan l ki enpeche koneksyon chajè an fèt pou bay telefòn nan chaj. Ou kapab pran yon ti egwi pou w pase anndan l, fè pridan pou w pa kase ti pye k ap resevwa chajè lan. Ou kapab netwaye li a yon ti egwi, a yon bwòs dan. Chajè w ap rechaje l lan tou, ou kapab netwaye l. Dèfwa kras konn bouche koneksyon an, li enpeche telefòn ou an li pran chaj. Twazyèm bagay ou kapab fè, se verifye èske kab sa w ap rechaje telefòn ou an, èske li bon. Eseye konekte yon lòt ladan l pou wè èske pwoblèm lan se nan kab lan oubyen se nan telefòn ou an. Gen chajè ki konn fèb, telefòn ou an konn pran chaj men li pran anpil tan avan li chaje. Dèfwa tou telefòn ou an gen dwa make charge en cours, tandiske li p ap rechaje vrèman. Olye li pran chaj, chaj lan li diminye. Dèfwa se bounda telefòn ou an ki pa bon, dèfwa tou se yon viris ki koz sa. Si apre tout tantativ sa yo, telefòn ou an toujou pa vle pran chaj, w ap bezwen chanje ti pati kote chajè lan li konekte an. Ou prale kay yon teknisyen pou w kapab rezoud pwoblèm sa. Men avan sa tou, toujou kontwole ki tip de chajè n ap achte pou chaje telefòn nou. Paske gen de chajè ki vrèman fèb ki pa ka pouse batri telefòn ou an vrèman. Men yon lòt bagay ankò ki konn enpeche telefòn yo rechaje. Se lè telefòn nan cho anpil. Gen telefòn otomatikman li cho, gen yon mesaj otomatik k ap monte k ap di w telefòn sa li cho, swa ou fèmen l oubyen ou tann lè telefòn sa frèt pou kapab rechaje l. Lè telefòn nan cho konsa tou, si w al eseye ouvri kamera telefòn nan, li p ap ouvri akoz telefòn nan twò cho, gen kèk bagay li p ap ka fè. Se sa k fè li enpòtan pou pa kite telefòn ou nan solèy kote li kapab resevwa anpil chalè. Evite mete telefòn ou bò dife tou. Mèsi anpil paske ou te pran yon ti tan pou te gade videyo sa a. Se te ti konsèy sa yo nou te genyen pou ou jodi an konsènan de telefòn ou ki pa vle pran chaj. N ap di w mèsi yon dezyèm fwa, n ap rejwenn ankò nan yon lòt videyo. Orevwa, a la pwochèn.